na, na. Te fè yon premye fwa, pa t jwenn yon asirans. M te fè yon segon fwa, men. Fè jan m konn fè intro a pou mwen. Hello guys, sa k ap fèt? Se Team Leisha, jodi a mwen tounen back avèk. Hello guys, se Team Leisha k antre lakay nou. Jodi a nou tounen back avèk yon bèl ti videyo. Ebyen guys, se yon plezi. Li pa bon fèt, pa bon fèt. Hello, hello guys, sa k ap fèt? Se Team Leisha, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Hello, hello guys, sa k ap fèt? Jodi a nou tounen back avèk yon lòt videyo. Hello, hello guys, sa k ap fèt? Se Team Leisha, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Mèsi a tout moun ki toujou ap sipòte mwen, voye yon gwo bizou pou nou e mwen renmen nou anpil anpil. Pa bliye pou abone e lè ke w fin abone pa bliye pou aktive ti klòch pou pa janm rate chak ti videyo ke mwen poste. Epi pa bliye pou al abone sou Alisha Cook Deco pou pa janm rate chak videyo manje ke mwen poste. M pral pote anpil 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 bèl ti videyo manje pou nou. Kisa pou nou fè se abone epi envite zanmi nou vin abone avèk Alisha Cook Deco. Pote yon videyo pou nou, se m te gen yon pòs nan pati kominote m nan, m te genyen e kèlke moun ki te fè kòmantè, m te di konsa si nou ta renmen mari m nan fè yon videyo, yon videyo kesyon avèk repons pou nou, si w gen kesyon ou mèt poze l nan, pou mèt poze l pou mwen m ap fè videyo a pou m kapab reponn kesyon yo pou nou. Te gen 7 moun ki te kòmante. Ok, 7 moun ki te ekri yo, genyen 6 ki poze kesyon, genyen youn ki di konsa ke li pat genyen kesyon, ok. Kesyon yo pa pou mwen, se pou Mesye Marcus, li pa pou mwen. M ap sèlman li yo pou li, avanse, avanse. M ap sèlman li yo pou li epi li menm menm l ap reponn yo, ok. Ou wè kounye a la nou wè Marcus fasil nan videyo m yo. Sispann mande m kote mari m nan, li pa janm nan videyo m yo, ok. Li la souvan, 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 souvan. Nou la jodi a. Ok, m gon yon moun, yon abòne m ki di ki rele Kefni Paul, li di konsa, m pa tèlman renmen poze kesyon. M ap li, m ap li yo pou nou, m ap li yo pou nou. Li di m pa tèlman renmen poze kesyon, men m prè pou m tann ak pou m tann ak repons nou pral bay lòt ki poze yo. Ok Kefni m ap reponn tout kesyon yo ok. L ap reponn tout kesyon yo pou nou. Ok! Pa avanse videyo a, like videyo a avan ke m di kiyès ki poze kesyon ankò, kòmante videyo a. Ok! Fè sa kounya. Genyen Sintanette Dumas ki di konsa, kesyon kesyon pou ou mesye aprè pitit fi sa madanm ou fè pou ou a, eskew pa ta vlel fè yon pitit gason pou ou? Ok bon mwen dil pou ou. Aprè bèl pitit sa mwen fin ba ou a, èske ou pa ta renmen pou m fè yon pitit gason pou ou? Nòmalman Sintanette se avèk yon plezi pou m kapab reponn ou kesyon sa. E m ap kapab di w se yon bèl kesyon, e se yon kesyon pyèj tou. E nòmalman, mwen menm mwen gen nan tèt mwen pou m fè yon sèl pitit, m pa gen pou m fè plis. Bon, kòm se Bondye ki bay, e m pa konnen si l ka ban nou plis ke sa. Men mwen menm, se yon sèl, m panse Love tou, se yon sèl. Mwen menm guys, m te bezwen 2, men aprè m chanje ide mwen vle yon sèl. M pa vle lòt ankò. Nou pa vle plis ke. M pa vle plis ke Lynn, ok, plis ke Alisha. Lynn Noma. Ok, lòt moun ki te poze kesyon ankò, se te Hermine Medina. Li di konsa, salut kòkòt. Kesyon mwen pou li, konbyen pitit li ta renmen genyen? Li ta di li ta renmen genyen yon sèl pitit. Pa plis ke lòt. Apre sa, li di konsa, Oh non, Noma. Ki relijyon w bebe? E reyèlman, kiyès ki poze kesyon sa? Moun nan rele Hermine Medina. Ya, Hermine, e m ap di w sa, reyèlman m pa gon, m pa gon relijyon ki pwòp a mwen menm. Men pa kont nou menm, nou leve nan yon fanmi kretyèn, m te ka di batis, e sa yo rele pwotestan, e se la nou leve. Bon, pa kont mwen menm, mwen pa dirije m nan yon relijyon dirèkteman, paske mwen, m kwè nan Bondye sèt, Men, e pou relijyon an, m poko pa aksantye m sou yon relijyon dirèkteman. Ok? E alò pou m di w, m pa gen yon relijyon ki fiks. Ok. Apre sa, menm moun nan di konsa, poukisa ou pa souvan nan videyo avèk madanm ou, Leisha? Ya, e rezon an li trò, li trè, li trè senp. Se paske nou gen anpil aktivite, e nou pa vrèman gen tan. E donk, Love li menm li la, li fè videyo souvan. Men mwen menm, mwen souvan al nan aktivite nou. E nou gen konpayi ke n ap jere. E donk, E nou gen klas ke nou fè tou. Nou bay kou prive nan konpayi. E donk, sa va pran tout tan nou. E pou nou administre biznis, e pou nou ansenye. E donk, sa vin fè ke nou pa gen tan pou nou patisipe souvan nan videyo. Men m kwè semèn sa a nou wè m anpil nan videyo, nou wè m souvan. Sitou yè nou te wè mwen, nou te wè mwen nan prank, li te pran m nan prank. E nou wè m souvan. Ya, nou wè l nan anpil, anpil videyo. Ok? Apre sa li di konsa, èske w pa jalou pou mwen? E, jalou. Kiyès ki poze kesyon sa? Menm moun nan. Oh, m ap tchwe pa kesyon. M gen 3 kesyon. E, m ap reponn ou. E, jalou, wi, nou jalou. Paske... E pa nou, ou menm. Èske w pa jalou pou mwen? M ap tande kesyon sa la. Dabò, m panse ou t ap poze Leisha kesyon an avan. Non, ou menm. E, mwen, m ap toujou di wi, paske pa gon moun ki pa jalou pou sa yo gen. Si w gon bèl moun nan men w konsa ki se Leisha, ou pa ka pa fè jalou. Nou rayi m la. E pa kont, yon bèl fanm kreyòl, nou pa fè jalou pou n kriye, pou n rele anmwe, men. Ok, guys. Lòt kesyon m gen ankò se Meslina Jean François. Li di konsa, ok, sa m ap kite pou mwen fè yon lòt videyo, ok, paske sa vrèman long, paske li di konsa, e kisa youn pa renmen kay lòt, m ap kite l pou yon lòt videyo. Apre sa li di konsa, kisa ki fè se biznis nou chwazi fè nan Chili, ok, ekri sa nou gen kòm pwojè apre Alisha grandi, ou pa deside aprann anyen, ou ap rete konsantre w sou sèlman fè biznis, fè lajan sèlman. E, bon, kiyès ki poze kesyon sa? Jean François. Ya, Jean François, kòm m wè ou se fanmi m, m pa konnen. Se François m siyen tou. E, reyèlman, e, petèt ou pa konn plis, ou pa konn anpil de mwen, ou pa konn anpil de Love tou. E, nou menm, nou etidye. E sa n ap fè a, nou etidye pou li. E mwen se yon moun ki etidye syans administrativ. Epi m vin isit la la, mwen fè yon espesyalizasyon nan sa ke n ap fè a. E donk, aktyèlman la, nou gen 2 konpayi ke n ap administre. E donk, li pa janm two ta pou aprann, nou ka toujou aprann toujou. Men pa kont, e, bon. Ya, li di konsa poukisa k fè se biznis ou chwazi fè nan Chili? Ya, nou fè biznis paske nou renmen biznis. Paske depi lè ke mwen te lekòl, mwen te fè inivèsite, mwen te toujou met nan tèt mwen pou m pa ale travay avèk yon konpayi, pou m gen pwòp konpayi pa mwen, pou m ap administre. E aktyèlman la, n ap grandi, nou gen anviwon 2 anplwaye avèk nou, e nou espere gen plis toujou. E sa ke nou fè, se met biznis nan men moun. Se sa ke nou fè. E pa kont, jan m di w la, nou etidye, epi nou ansenye tou. E se sa. E donk, nou t ap travay, men nou vin wè travay la pa twò rapòte. E nou lage nou nan lòt bagay ki se biznis, se ke nou menm nou se pwòp anplwayè tèt nou. E donk, se rezon sa. Men nou ka toujou etidye, nou ka toujou aprann, nou toujou ap fè rechèch, e donk ki ap bon pou avni nou. Ou konprann? Se konsa l ye. Mèsi pou kesyon sa. E donk, m espere m a pale plis de mwen nan lòt videyo. Apa nèg, apa w ap pase men sou mwen. Ou konnen konsa l ye. W ap pase men sou mwen. Apre sa, gen yon ki di konsa li pa gen kesyon. Apre sa, gen yon lòt moun ki di konsa, li poze m kesyon, li di konsa. Ki rele Queen Gayou, ki di konsa, m pa gen kesyon, m pa gen kesyon pou, li di konsa, m gon kesyon pou ou, kisa ki pouse w kreye chanèl YouTube, m renmen gade videyo ou yo anpil, sitou fason ou pale. Mèsi anpil Gayou, mèsi anpil Queen, anpil Queen nan, Queen nan, Queen Gayou, mèsi anpil, anpil. Sa e pou mwen li ye. Sa se pou mwen! M ap reponn kesyon an. Reponn kesyon an. Ok guys, mwen renmen YouTube anpil, ok. Mwen renmen YouTube, premyèman tou m te di sa deja. Mwen se moun ki te renmen fè foto anpil. Anpil, anpil. Tout kote mwen ye se selfie. Selfie, mwen toujou ap fè selfie. Epi lè ke m te vin nan tou, mwen te gon vibe ki te gen sou YouTube la, te gon vibe, te gon, se tout jounen m toujou ap, m toujou fon pil tan ap gade fim, ap gade tout bagay sou YouTube. M te vin gon anvi, m di konsa ke bon, m renmen fè foto, kòmsi m renmen kamera. M ka vin yon YouTuber. Ebyen cheri, se sa ki te pouse mwen, paske mwen renmen l anpil, mwen renmen filme, mwen renmen sa. Mwen renmen sa, epi pou m pran san m tou pou m kapab edit videyo mwen yo, tout sa kòmsi ki te pouse mwen m te fè chanèl YouTube mwen an. Mwen renmen li anpil, anpil. Queen Gayou, mwen renmen w anpil tou cheri paske ou toujou gade videyo mwen yo tou, ou toujou kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi paske ou te poze mwen kesyon sa yo. Ok, mesye a reponn nou tout kesyon nou te poze yo. Si ke w pat gen chans poze kesyon, ret tann yon lòt videyo ankò, ret tann yon lòt pòs ankò pou w kapab poze kesyon pa w la. Nou tande? Li jalou pou mwen. Anpil, anpil. Nou tande? Li jalou pou mwen tou. Li jalou pou mwen. Mwen pi jalou. Ou pa pi jalou? M pi jalouz, wi. Nah, I know, I know. M pi jalouz. Mwen menm, m ba tout bagay enpòtans. Li menm, ok, ban m di w, li menm men kòman li. Li jalou anba chal. Mwen menm mwen jalou, m kòmsi m kare, yon jalou kare m gen. Sa vle di mwen menm m ap montre sa ke m ap fè a m ap montre w a. Li menm, l ap rete anba chal kòmsi bala la li rete, wi. Mwen menm fò m. Epi lè nou eklate. Mwen menm fò m, li p ap eklate vre non. Mwen menm, wi, mwen menm, mwen m ap eklate wè li menm li p ap fè anyen, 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 anyen mes chéris. Ok. Ok, m espere ke nou like, m espere ke nou kòmante videyo a. Pa bliye pou nou share video avèk yon zanmi nou, avèk yon fanmi nou pou mwen. Mwen renmen nou anpil. Mwen m avèk frè m Marcus, n ap pote. Ok. Yo di nou sanble. An nou sanble. M pa sanble avè l. Mwen nen m plat, nen mwen plat, nen l fon ti pwenti. Nen m fon ti pwenti. Pwenti. Non. Ok mes chéris, bye bye. N ap rewè ankò pou yon lòt ti videyo. Ou wè wap gade bagay la. Gade m non, jan w te rete talè a. Ok, bon. Ok, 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 ok. Bon, m yo koupe tou.